Bonjou oubyen bonswa. Jodi a, m vin fè yon ti pale avè nou sou 3 moun ki enpòtan pou ou nan lavi w. 3 moun sa yo ki vrèman enpòtan pou ou nan lavi w, ou sipoze priye pou yo chak jou. Ou menm jèn k ap fè efò, k ap chèche siksè, ou menm ki nan chemen siksè, pa fè bak. 3 moun sa yo, yo vrèman enpòtan pou ou. 3 moun sa yo se temwanyaj yo ye. Ok. 3 moun sa yo m vin pale w de yo pou w kapab priye pou yo chak jou. Pou Bondye kapab chanje lavi yo, pou Bondye kapab lonje lavi yo pou lè ke yo rive nan siksè a, pou yo kapab temwanyaj pou ou. Premye moun ki ou sipoze priye pou li chak jou, premye moun ki rann ou fè plis efò tou nan lavi w tou, se moun ki fè w plis mal e moun ki fè w soufri anpil. Moun sa ou pap janm bliye l, ou pa sipoze mande mal pou li. Li se yonn nan temwanyaj ou nan siksè w, lè w rive nan siksè w. Menm si te kite yon sikatris nan kè w, pa vle, pa mande mal pou li. Dja, ou sipoze priye, li rann ou fè plis efò. Travay, travay di, ou menm jèn ki pase nan sitiyasyon sa. Travay di pou moun sa vin yon temwanyaj pou ou demen. Dezyèm moun nan, se moun ki bay gwo deklarasyon pou ou. Ay pitit sòyèt la, li pap janm anyen nan vi l. Se wè l ap wè moun gen kay, se wè l ap wè moun marye, se wè l ap wè moun gen machin. Dja ou menm mete pantalon nan tay ou. Epi kounya la pou moutre ke sa l te bay, deklarasyon l te bay la, se deklarasyon pa l li ye. Se deklarasyon prive l li te ba ou. Dja, moun sa ou sipoze travay di e priye pou li tou, pou l vin yon temwanyaj pou ou. Twazyèm moun nan, se moun ki chè pou ou a, moun ki soufri pou ou a. Moun kote ke ki pa ta renmen anyen rive w, ki toujou ap la pou l konseye w, moun sa li sipoze yon ewo pou ou nan siksè w. Ok. M pa t vin pale twòp, m te vin ba w 3 ti konsèy, e 3 moun sa yo m te vin ba ou sèlman pou fè yon ti priye pou yo sèlman. Nou pa t vin pale twòp nan ti videyo sa. Ou konprann? E pa bliye, Si w bliye non nou, rele nou papa konsèy la, dja, oubyen Salomon, nou toujou la pou ou. Pa bliye ban nou love la, yon sèl fason pou ban nou ti love la, se lè ke w abòne l. Pou rann nou pi gran, pou rann lòt moun ki bezwen yon ti konsèy. Paske gen anpil moun ki fè tèt yo mal, se paske yo pa jwenn yon ti konsèy. Si yo jwenn yon moun ki pote yo yon ti konsèy, ki di men tèl bagay, men tèl bagay nan sa ke y ap k ap travèse yo a, li te kapab viv 2 jou. Dja, pa bliye pataje videyo yo, e abòne chanèl la, epi pou w ka rann nou gran pou n toujou travay pou ou. Mèsi paske w pral fè sa.